salye tout moun ki la aswè a, nou kontan wè w, tous les pasteurs, ke Bondye beni. Esaïe 43, verses 18 and 19. Isaiah 43, verses 18 and 19. Aswè a, nou pral pale de la délivrance du passé. Pour un nouveau départ, fò w delivre du passé. Because nothing new if nothing is old. Nothing is new if nothing is old. Let's read the scripture together. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Parole du Seigneur. Ke Bondye kapab beni pasaj sa pou l'édification commune de nos âmes. Ah, nou ap fè revizyon, nou ap antre dirèkteman nan sa ki nou dwe diskite aswè a. Mwen gen yon apwòch ki l ap biblik, l ap teyolojik, l ap osi terapetik, pa konsa, wè? Ok. So, paske Labib deklare ke nou gen twa pati, lespri, lam e lekò. E youn nan devwa e travay ke nou, lè pastè oubyen predikatè de la parole de Dieu, fò n prepare moun yo pou yo pa sèlman prezan espirityèlman, men fò yo prezan tou nan tout lòt dimansyon lavi yo tou. Di amèn la, en. So, apwòch la aswè a, l ap yon ti jan jeneral, epi n a retounen back nan lòt jou. Ann avanse. Ann nou etidye le tan. Le tan dabò, paske si n ap pale du passé, le passé fait partie du temps. Le tan, m t ap di sa semèn nan, se yon paramèt ke Dye kreye pou l plase lòm. Time is not for God, time is for humankind. Paske Labib deklare ke Dieu est éternel. Etan k'etènèl, pa vre? Epi li konnen ke l ap kreye yon kreyati ki pa etènèl menm jan avè l, li oblije mete nan yon paramèt, li kreye yon fence, epi l plase lòm nan ladan l. So, le tan, se yon fence ke Dye kreye, epi l plase lòm nan ladan l. Nou jwenn la création du temps dans le livre de la Genèse. Se premye fwa nou pral konprann tan, nou pral wè l'idée du temps, c'est à partir de la création de la lumière. La Bible déclare dans Genèse chapitre 1er, li di, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Epi li di latè te genyen twa pwoblèm. La terre était informe, la terre était vide, epi twazyèm, li di fènwa te kouvri latè. Èske gen moun ki avè m la, en? So, fènwa te kouvri latè. Premye fwa nou pral wè latè, li nan yon dimansyon fènwa. M toujou ap di tout moun ke predispozisyon natirèl de cette terre, se yon dispozisyon fènwa li ye. Sa fè, li pa difisil pou fè manti, li pa difisil pou di betiz, ou pa bezwen al lekòl pou chanèl, li natirèl paske l anndan w, paske dispozisyon natirèl de la kreyasyon, yon dispozisyon fènwa. La Bible deklare ke Dye pral solisyone twa bagay sa yo an kreyan la limyè. Li di, And God said, let there be light. Pi apati de la kreyasyon de la limyè, jou kòmanse. Paske apati de la kreyasyon de la limyè, tout lòt pwoblèm yo, m te pale de li yo, manke, enfòm vid la, yo pral kòmanse jwenn solisyon yo. Paske fènwa a, menm si l gen fòm, depi l nan fènwa, li san fòm. Kote moun k avè m la, en? E di sa fè se li Dye solisyone, paske tout lòt bagay yo, apre l fin kreye lalimyè, li kapab regle lòt pwoblèm yo. Lè l di li enfòm, lè l di l enfòm, sa vle di li san bote, lè l di l vid, li san raison d'être. La création de la lumière pral solisyone bote latè e raison d'être latè. Ok? So Labib pral kreye. Sa fè, Jenèz premye vèsè 2, Labib deklare se kou l fin kreye limyè la, li pral di, ce fut le premier jour. Sa fè lè w desann nan vèsè 14 la, li di, lè l ap kreye les luminaires dans l'étendue du ciel, li di, Dye kreye yo pou séparer le jour d'avec la nuit, pour que ce soit des signes pour marquer les époques, Les jours et les années. Sa yo pa pou Bondye, non. Li kreye yo pou mwen avè w ka viv ladan yo. Èske gen moun ki avè m la, hein? Le temps pour Dieu, li pa kantitatif, le temps pour Dieu est qualitatif. Dye pa wè le temps an kantite. Li di pou mwen, yon jou se 1000 an. Hein? Pou mwen, yon jou se 1000 an, yon jou, 1000 an se yon jou. Paske li pa wè, se la, li pa wè kantite de tan, men li wè kalite de tan. Sa fè nan Matye 24, lè disip yo poze Jezi yon kesyon pou l ba yo yon repons kantitatif, yo mande Jezi, kilè w ap tounen, kilè tanp lan ap kraze? Epi Jezi pa menm pa reponn yo. Jezi tout repons li pedagojik, li pa janm ba yon repons dirèk. Jezi pa reponn yo an kantite, li di, lè w wè kalite de tan sa, ou mèt konnen m nan wout, m ap vini, paske Dye pa wè tan an kantite, men l wè nan kalite. Donk, m fè yon lòt parantèz, fè lè w ap priye, ou di, Seyè, dat m ap priye, sa avèk pwòp tèt ou, sa w ap di a, se afè pa w w ap pale. O Seyè, dat m ap priye, ou pa reponn, m gen 3 jou, m gen 3 mwa, se bagay pa w w ap pale la. Se paske le temps de Dieu, pa vre, c'est le dessein de Dieu. In God's timing, that's when he does what he wants to do. Sa fè, gen bagay ou ladann, menm si w wè l pran tan, w ap pase mizè ladann, èske w aprann leson an ladann? Paske tout tan w pa aprann leson an, e ou kwè kantite, Dye di ou poko rive. Mesye, de moun, èske gen de moun ki avè m la, hein? Lè moun nan di mwen menm, o Seyè, m p ap sòt konsa. Afè pa w w ap pale, wi. Afè pa w w ap pale. Paske Dye pa pran presyon. Kote moun ki avè m la, hein? Li fè sa l vle, lè l vle. Kote moun ki avè m la, hein? Li fè l lè l vle, nan dimansyon l vle, ak moun li vle. Kote moun ki avè m aswè a la? Ann avanse, ann avanse. Now, la création de la lumière, la création du temps. Le temps historique, il est découpé en trois périodes. Pa vre, nou konnen le passé, le présent et le futur. Le passé ki déziye sa ki pa la ankò, ce qui n'est plus, sa ki plase avant le présent, le présent qui désigne la limite entre le passé qui n'est plus et le futur qui n'est pas encore, epi futur la déziye ce qui n'est pas encore, epi l vini après le présent. Gon prensip yo rele le principe de la causalité ki enpòtan lè n ap pale du temps. Le principe de la causalité vin di m ke tout sa w fè jodi a, hein, tout sa w fè, sa vle di l'effet, le principe de la causalité se yon prensip ki di efè a pa ka presede kòz la. Sa vle di, si w ap pale du temps, ou konprann ke tout sa w fè se yon anchénman. Sa w fè jodi a, pa vre, demen, lè w leve demen, l ap vin pase. E sa w fè jodi a, li gon jan l afekte demen. Èske nou konprann sa m di a la, hein? Sa di gon relasyon, gon kominikasyon nan tous les trois aspects, oubyen tous les trois périodes sa ki anndan le temps. Now, kisa Labib fè m konnen sur le temps? Rezon fè m ap peze sou sa, se paske m konnen nou nan yon jenerasyon ki renmen konnen what tomorrow is. Jenerasyon sa a, e sa k fè, ou konprann, biznis, moun k ap li pla men, moun k ap li kat, kote moun k ap bay pwofesi tou. Pa da, men levanjil m ap preche la. Pwofèt ap monte, paske tout moun bezwen konn sa yo wè. M al nan yon legliz, sèvitè a vin kote m, epi l di, Pastè John, sa w wè pou mwen? M mande l kisa pou m wè pou li. Ah, kote moun k avè m la, hein? Men lè l fin pale avè m, lè l wè l pa jwenn anyen, l al kot pastè, epi l poze pastè la menm kesyon an, se lè a m konprann legliz la se yon legliz moun wè. Sa vle di tout tan, sa vle di yo, fò, pastè a toujou wè pou yo. Sa fè lè yo wè yo envite m, yo panse mwen menm tou m nan wè a tou. Sa fè lide pwofèt la, it's in, why? Paske tèlman lòm nan, nan kote l rive la, li gen yon fear, li gen yon fear, li gen yon dout, li gen yon pè, li gen, pa vre, lespri l pa an pè, l ap chache konnen sa demen pral ye. Mwen pral di w sa, tout sa dyabolik, wi, Labib deklare madichon te tonbe sou Sayil, se paske l te bezwen konn sa demen pral pote, wi. Afè kretyen an pa ka fè moun li men yo pou li. Men kay ougan, bat kat. You wait on the Lord. Paske demen pa pou mwen ansanm. Kote moun ka avè m la, eh? So this is what the Bible says about time. Kote m pral aswè a. Aswè a gen dwa pa gen plis valè, woy, woy, la, men si w tande m, n ap rive yon kote. Kote moun ka avè m la, eh? This is what the Bible teach about time. M ap rive kote nan tèks sa. Premye bagay li genyen, Labib deklare ke genyen yon tan pou tout bagay. N avè m la, n avè m la, n avè m la? Tout moun k ap viv sou latè, fò w konprann konsèp sa. Gen yon tan pou tout bagay. E sa enpòtan pou konprann sa. Ou konprann, gen lè, fò w konprann ki lè li ye. Li enpòtan pou konnen ki kalite de tan w ap viv ladan l, ki tip de tan w ap viv ladan l, epi pou act accordingly. Gen lè fò w entèlijan, paske lòm ki entèlijan, l konnen ki tan li ye. L ouvè zye l pou tan, l konnen, ou konprann, gen sètitid, li pa ka al fè cheve l pou 500 dola. Ah, m gen pwoblèm aswè a, m nan zen, m nan zen, m nan zen. Ah, m nan zen. Kote moun ka fè m la, hein? Gen pwoblèm nan, gen dout nan peyi a. Wè, w ap kite m plim je a pou lòt mwa. Kote moun ka fè m la? Nou pa konprann, mesye, nou pa konprann plim je yo chè, wi, sèvitè. Yo chè. E m ap di nou yon pawòl, sa k te rive medam, te gen yon epòk, te gen yon epòk, pastè Bob, medam yo gen yon seri de cheve y ap mete tou fèt, ki gen yon pil glou ladan. Si w gade anpil ladan, fontèn yo e la l kòmanse kounye a. Kote moun ka avè m la, hein? Do you know what's gonna happen with these eyelashes? Y ap leve, w ap wè. M ba yo 5 an ankò, pa gen fi k ap pral gen plim je ankò. Ann avanse, ann avanse. Gen yon tan pou tout bagay. Because the someone that is wise, he's aware of what time it is, and he acts accordingly. Labib di gon tan pou tout bagay. Gon tan pou fete, gon tan pou kriye. Gon tan pou pale, gon tan pou fè silans. Kote moun ka avè m la? Se la avè m la, hein? Gon tan se plenn ou plenn. E pa sòt ou sòt, se pa egare ou egare, se paske w konn ki tan li ye. Dezyèm bagay ke Labib aprann nou nan l'art du temps, se ke nou dwe konprann ke tan nou, nou genyen limitasyon nan tan an. M ap eksplike sa pou l ka fè sans. Eklezyas 3 vèsè 11, sèvitè a di, Bondye fikse yon lè pou tout bagay fèt, epi li mete nan kè lòm nan pou l anvi konn sa demen pral fèt, men li pa janm kite yo fin konnen nèt. So, genyen limitasyon nan tan. Twazyèm bagay ke w dwe konnen di tan, se ke tan an pa janm ret konsa, l toujou chanje. Oh, I wish you got that. Gen yon dimansyon, gen yon tan w ap travèse ki nan fènwa, mwen garanti w, chan an di sa, wi, li p ap dire lontan, byento l a sispann, an Kris la va kontan, va plis ke venkè. Kote moun ki kwè l konsa aswè a la, hein? Gen bagay w ap travèse, se tan an li ye, fò w konprann ke tan pa ret konsa, fò l chanje. Amèn. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès, Jezi la pou toujou. Sa vle di, tan an dwe chanje. Kote moun ka avè m la, hein? Sa se lòt verite. Aksepte ke tan an chanje. Katriyèm pwen an, ki se dènye pwen nou bezwen pou n antre nan tèks la, se konprann wòl oubyen vi nou, jan nou dwe viv vizavi di tan. Jan nou dwe viv vizavi di tan. Ann pran le présent d'abord. Labib di nan Efezyen chapitre 5, vèsè 15, lapot Pòl di, prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages, epi l di, rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Sa, se vizavi di prezan. Pandan m la, m gon jan m dwe ye, gon jan pou m viv. Why? Paske la loi de la causalité di m, jan m ap viv jodi a, demen m pral peye konsekans lan. Kote moun ka avè m? Kote moun ka avè m la, hein? Ou ka fè sa w vle. Ou ka viv jan w vle. Ou granmoun, kote moun ka avè m la, hein? Granmoun ou mouri mò w vle. Men m vle w konnen ke tout sa w fè jodi a, tout jan w viv jodi a, li gen konsekans pou demen. Am I good? Am I going somewhere tonight? Ou avè m? Èske w avè m la, hein? Ou dwe viv avèk sikonspeksyon. Yon lòt mo, bèl mo, hein? Non comme des insensés, mais comme des sages. Pa viv tankou moun fou. Live with wisdom. You know, we live in, n ap viv nan yon jenerasyon, m rele jenerasyon des fous doux. Fou dou. Yo fou wi, men si w pa gen bon je, paske yo tèlman chita, menm bri yo p ap fè, jiskaske foli a pa t avè. Des fous doux. Functioning crazies. Functioning crazies. Yon moun chita, li konnen tout moun ap wè l, ap wè l sou TikTok, epi l rale tete l met deyò. Se yon fou dou. Kote moun ka avè m la? Kote moun ka avè m la, hein? Li konnen bagay yo pa gen anyen ki efase vre, epi l monte sou TikTok, epi betiz, li di betiz, epi dam misyonè. Ou wè se yon fou dou. Fou dou. That's why we have to be wise in how we live today, because tomorrow is not promised, today is all we have. E demen pral depann de jan n ap viv jodi a. Jan di viv jodi a kou dènye jou. Kote moun k avè m la, en? Le kretyen otantik, li dwe viv tout sa l ka fè jodi a, l fè l vit e l fè byen, paske demen pa konte. Se lè w leve w konnen w leve. Pastè Jean Robert, lè m te timoun, yo te di depi w respekte granmoun, ou chita lakay ou, w ap viv lontan. Men nan jou sa yo, mwen kwè covid montre m ou mèt chita lakay ou, lanmò ap vin pran w. W ap regle afè w, al nan store, chache manje w manje, epi w mare yon pòt, epi w mouri demen. Lanmò ap chache moun, e sa fè le kretyen otantik, li konprann ke lavi a kout. E sa fè, e sa l di wi nan Sòm 90, li di, enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur dans la sagesse. I'm getting somewhere. M pa fou, m ap vini. Éphésiens chapitre 5, verset 12, li di, prenez garde donc de vivre, saisissant toujours l'occasion de faire le bien. Pa sèlman viv avèk sajès, se pandan w ap viv la, fè byen. Fè byen. Lavi se yon asansè li ye. Moun ou rankontre yo lè w ap monte a, lè w ap desann, w ap rankontre avè yo tou. Avè si w te maltrete yo pandan w ap monte, kote moun ki avè m la, en? Awè, pa damèn, levanjil m ap preche la, en? Si w te maltrete yo pandan w ap monte, lè w ap desann nan tou, w pral fè fas avèk yo. Alright. Le futur d'abord. Aprè, m pran prezan, m pran fiti, paske pase a se pase a m bezwen. So, m oblije vire l nan mitan. Matthieu chapitre 6, verset 34, li di, ne vous inquiétez donc pas de demain. Sa li di, wè demen an, fiti a pa pou mwen ansanm avè l. Fiti a, se la Bondye chita. Se la volonte Bondye chita. Se la souvrènte Bondye chita. Sa a pa pou mwen avè w. Ou fè sa w kapab pou fè si ke w garanti demen. Men monchè, si se sa sèlman ki te dikte kòman demen moun pral ye, gen anpil bon moun ki pa ta mouri. Men se paske fiti a, se la souvrènte Bondye chita, se la volonte Bondye chita. E sa l vle k ap fèt demen. Sa fè, lè yon moun kanpe, Labib di lè w ap pale de demen, se pou w di si Dye ve. Paske ou gen dwa byen viv epi lesyèl mande w lavi. Ou ka konprann Izo la toujou epi bon moun ap mouri. Ah, kote, ah, manti m ap fè, kote moun ka fè m la, eh? Ti Lapli la toujou epi bon moun ap mouri. Pastè ap mouri, evanjelis ap mouri, epi Izo menm ap chante sou TikTok. Ou wè bagay la? Ann fè le passé, paske pase a m bezwen. Ezayi chapitre 43, vèsè tèks nou an la. Letènèl ap di a pèp la, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Li di, pour le passé, pa vre? Rezon fè sa enpòtan, se paske mwen avè w dwe konnen pa gen anyen mwen avè w ka fè pou n chanje sa k te fèt yè yo. Eksepte sa k ap di la, fè tout sa w ka. Sa fè, lè n ap pale, tèm ke n ap debat pandan semèn nan, se un nouveau départ avec Dieu. Pou w ka fè yon nouveau départ avec Dieu, sa k nesesè pou fè, ou dwe delivre de votre passé. M pa pral eksplike sa pi devan paske li, sa fè m di delivre, paske pase a gon jan, li afekte prezan w e l afekte fiti. Gon nèg ki te konn vòlè recho, recho zòrèy yo. Epi pandan l ap kouri vin nan sèvis, li wè yon recho, li fin konvèti aprè, men ti vis la toujou la. Epi pandan l ap vin nan sèvis, epi l pase nan yon zòn, epi li wè yon recho zòrèy. Recho mamit yo, wi, men isit ou fè nou pa konn sa m ap di a la. Recho mamit a zòrèy. Epi l pran li, li sere l dèyè legliz la, aprè sèvis, pou l pran l al lakay li. E pandan y ap chante, wè, reçois mon sacrifice, lè Jezi vini, twonpèt sonnen, epi tout moun ap vole. Legliz la pran leve grenn pa grenn, pastè ale, predikatè ale. Misye menm, chak kou li vole, li tonbe. Chak kou l vole, kote moun ka fè, chak kou l vole, li tonbe. Epi lè l resi gade atè, li wè se chodyè, recho a l te vòlè a, zòrèy recho a kole nan pye kanson l. Kote moun ka fè m la, en? Chak kou l vole, èske gen moun ka fè m la, en? Chak kou l vole, epi pye recho a. Ban m yon lòt ankò. Ban m yon lòt anekdòt, paske m gen kote m pral ak sa yo. Yon dam ki parèt nan sèvis, Epi l mande temwaye. Epi l di, mezanmi, ede m di 15 kout béni soit l'Éternel. Béni soit, béni soit. Lè l fin di béni soit l'Éternel yo, epi li di, mezanmi, m di Bondye mèsi dèske m te konn manje pitit moun. M te tripotay. E m rankontre ak Jezi, epi Jezi chanje lavi m. Epi di, m di legliz la mèsi dèske nou t ap priye pou mwen. Bondye chanje m, epi legliz la pran dife, gen moun ki pran lespri pa lanlan yon sèl kou. Epi kou sèvis fini, gon ti pitit k abitye kouri sou madanm nan. Epi pandan madanm ti pitit ap kouri sou madanm nan, manman ti pitit la vole twa ban, li bop, li pran ti pitit la, di, Ey! Bann lougawou! La. Wi, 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 wi. Wi, wi, wi. Mwen ba w de anekdòt diferan. Premye bagay m di w la, se ke m di w ke pase w gon jan li rale w. Dezyèm anekdòt m ba w a, m montre w ke gen kèk moun ki konn pase w epi yo sèvi ak sa yo konnen de pase w la pou yo anpeche w avanse pi devan. Kote moun ka fè, kote moun ka fè la, men kote m pral avè l la aswè a. Sa fè le passé gon jan l peze, li lou. Li lou. Nan kontèks ki devan nou an, nan Ezayi 43 a, Letènèl ap pale la, l ap fè yo konnen pou yo pa sonje sa k pase di pase. Moun ki t ap avè m depi dimanch swa, mwen te di w ke nan Ezayi 42, nou jwenn kontèks la. Rezon k fè Dye ap pale la, se paske Dye te ouvè pòt, li kite madichon antre sou yo. Li kite malè antre sou yo. So la, lè l di yo bliye pase a, se paske l di, se mwen ki te kite l fèt. Se mwen ki te kite pòt la ouvè pou ènmi an tripote w konsa, pou l sal ou konsa, pou l pile w konsa. Ou mèt bliye pase a paske Redanmtè w la rantre kounye a. Èske gen moun ki avè m la, hein? Sovè w la parèt kounye a. Sa vle di, je te connais par ton nom. Se mwen ki kreye w, se mwen ki fòme w, mwen konnen w, tu es à moi. Li di, ainsi parle l'Éternel, votre Rédempteur, le Saint d'Israël. M se sovè w. M vin sove w de sa, ou konprann, de sa w fè, de sa ou fè, ou t ap peye, m vin sove w. Men gen lòt kontèks tou. Gen lè pafwa se pa Bondye ki kite malè rive w pou l ka jwenn atansyon w. Pafwa gen bagay ke w fè, se ou ki fè chwa yo. Desizyon w fè yo w ap peye, epi ki sèvi kon pwa. Youn nan bagay ki pi difisil, se lè ou fin fè yon erè, epi lesyèl padone w, epi regrè sa w fè a anpeche w avanse pi devan. M ap pale ak de moun aswè a la, zafè. Menm si se zafè nou menm, m ap preche. Kote moun ki avè m la, hein? Le problème, hein, nou gen yon tandans pou nou viv dans le passé, olye de pwofite tout sa k ap pase jodi a e demen. Si w vle antre nan yon nouvo depa, ou oblije fè yon jan, èske gen moun ki avè m la? Ou oblije fè yon fason pou pa panse aux événements passés, paske genyen pwogrè devan, gen yon pwomès devan, gen yon viktwa devan, gen yon temwayaj devan, gen yon mirak devan ke Dye pwomèt ou. Tout tan ou kite pase w ap rale w dèyè, ou p ap janm rive kote Bondye prale avè w la. Mwen m konprann, mwen m konn ayisyen mwen. Ou mèt vin doktè. E ti mari l te konnen w, e ti mari l te konnen w, lè l wè w li rele w ti mari. Ou mèt vin doktè kounye a. Poukisa? Paske l vle pou l, e pou l ka desann ou. E pou l ka devalorize w. Pou w pa panse w pi plis pase l. Bon, l p ap rele w doktè, l ap rele w ti mari, ti fanm, ti nonm. Sa l te konnen de ou a, se li l ap aprann. Enben, le kretyen otantik konn valè l, li konn valè l pa depann de pase l, li konn valè l pa depann de sa l travèse. Li gade moun nan je, li di, wi, m te ti mari, wi, men aswè a se doktè a k la. Èske gen moun k ap koute m aswè a la, wi? Lè a rive, lè a rive. Lè a rive. Lè a rive. Lè a rive. Le passé reste dans le passé. Konprann? W ap rete la, w ap rimine le passé. Li rimine, epi li kreye lakay ou depresyon. Li fè w gon angwas kwonik. Wè, li fè, wè, ou toujou gon tansyon k ap monte, sik ap monte, ou pèdi lapè, ou pèdi lajwa ou. Epi Dye gon pwomès li fè, epi ou la, epi w ap mèg sou pye, tandiske men ou, men pwomès la. All you have to do is say, yes, I failed. Yes, I fell short. Yes, I didn't do what I supposed to do. Yes, I made a mistake. My Redeemer is here now, and he has set me free from my past. Kounye a, I'm moving forward. Ou konnen, sa m ap di a la, m ap preche la, pa gen avè ak sali, non. Pa gen avè ak sali. Men m sispèk, pastè Jean Robert, lè n rive nan syèl, ap gon pakèt, ap gon ti gwoup moun devan twòn nan, boude. Nèg yo rele Jezi a, men. I'm happy, I'm saved, but I'm not happy. Mwen mande sa l genyen. Oh, Jezi kite m soufri. Li kite m pase mizè. No. There was a promise. There was a seal. Kote moun yèswa m yo? Te gon sèman sou pwomès la. Ah, kote moun ka fè m la, hein? Ou konnen m pa janm bay manti. Si m di m ap pase avè w, m ap pase avè w. But I did my part, but did you do your part? I've done what was I supposed to do. I told you I'm here. I'm here to change your life. I'm here to set you free. I'm here to lift you up. Pou m retire opwob, fado, erè w te fè. M padone w deja. M prè pou m ranje w. Sa m vle w pou fè, I need you to forget your past. I can't do that for you. You have to know you are better than your past. Embrace it, but move on from it. Avanse. M pral bay kèk siy ke moun ki travay nan behavior and stuff, yo bay kòm moun ki bezwen, m t ap fè yon lekti pou prepare sa, e kòm moun ki bezwen délivrance de leur passé, gen siy, de sentòm ke yo bay. M pral ba w kèk sentòm, e si w wè yo sanble avè w, e pou ou menm yo ye. Kote moun ki avè m la, hein? Si w wè yo sanble avè w, wi, m di w, paske m pa konn youn nan nou la. Si w wè yo sanble avè w, se pou ou menm li ye. Tande la. Depi w wè w se yon moun ki reziste a chanjman, ou se yon moun ki bezwen delivre de pase w. Ou se yon moun ki pè pran risk. Ou pa chache de nouvèl opòtinite. Paske chat pran nan dlo cho, li wè dlo frèt, li pè. You might need to be free from your past. Paske eksperyans ou te fè a, li gon jan, li kokobe w, li fè you can't just move forward. Everybody's moving forward. Everybody's succeeding. Everybody's graduating. Everybody's taking a risk and start a business. You have the heart, you have the gift, you have the opportunity. Bondye beni w pou li deja, but you can't go forward paske erè w te fè nan pase w la, l pran w nan pye, epi l di ou p ap janm anyen. Èske m ap preche aswè a la? M ap preche, wi. Si w se yon moun k ap viv avèk yon nostalji, yon regrè melankolik, si w se yon moun k ap blame tèt ou toutan, yon kilpabilite k anndan w toutan, e k ap reviv san sès erè w te fè. I heard a preacher said once, when the devil does, because what the devil does, he reminds you who you are. La Bible deklare, menm devan le trône de Dieu, li parèt avèk ki pwofèt li te ye, li parèt devan le trône de Dieu, epi li di, ou pa wè l, avèk yon rad sal sou li, li prezante l, epi l ap akize l. Devan le trône de Dieu, l ap akize l pou l di jan l sal. La Bible deklare ke Jezi kanpe, li di lanj Letènèl, Jezi kanpe, epi l pase lòd, epi l di, retire rad sal sa sou li, mete yon rad pwòp sou li, epi mete yon kouwòn nan tèt li. Come on, somebody. L ap akize w, men Jezi mouri pou ou deja. L ap lonje dwèt sou ou, men Jezi lave w deja. Amèn, amèn, amèn. L ap akize w, men Jezi lave w deja. In order for you to move in to this new step, nouvo depa sa, li mande pou gade erè w yo nan je pou di, wi, m te fè l vre, men Jezi m'a lavé. Ah, kote, m pa gen moun aswè a, non. M fè l vre. Non, fò w di w fè l vre. Lè w gade le psaume 51, e David ap konfese, li pa di, David di, oui, j'ai péché contre toi seul. Et j'ai fait ce qui est mal. Epi, fò w di rès la, wi, en sorte que tu seras juste dans ta sentence. Fò w di sa, fò w di sa. Et sans reproche. Wi, lè w kale, moun pa bezwen foure bouch nan afè nou. Sa m fè a merite pou ban m baton. Kote moun ka fè m la? Paske m konnen menm lè w fin ban m baton, se ou menm ankò k ap panse m. Amèn. Lè w fin ban m baton, se ou menm ki pral refè m. Lè w fin ban m baton, se ou k pral pase men nan je m. Amèn, wi la. Lè w fin ban m baton, se ou k pral mete yon tab nan fas ènmi m yo. Lè w fin ban m baton, se ou k pral restore m. Pa retire lespri w nan mwen. Ou mèt kale m, Seyè. E sa fè fò, m ap konfese fò, di rès la. En sorte que tu seras juste dans ta sentence et sans reproche dans ton jugement. Non, lè w ap kale m merite l. Gen bagay, sa fè, nou manke kretyen ki onèt. Nan jou sa, depi nan jaden Edenn, nou se yon pakèt ransè, wi. E chak bagay nou fè, nou chache yon lòt moun lage chay la sou do l. Oh, se pa fòt mwen, non. E Adan di, Seyè, e pa mwen, non, se fanm nan. Fanm nan di, e pa mwen, non, Seyè, se sèpan. Tout moun ap blame. Non, non, you have to own it. If you want to be set free from your past, you have to own it. You messed up. You messed up. I don't care who you are. You might fool other people, but ou pa ka fè Bondye. Bondye wè w, li konnen you messed up. Kote moun ka fè m la, eh? You fell short. Alò, èske nou t ap pale de ipokrizi a? Anpil nan nou, nou pa vle moun konnen nou te fè erè, paske pa t gen TikTok. Lè n t ap fè peche nou yo, lè pye n te lejè, pa t gen Facebook Live. Si te gen Facebook Live, afè nou tout t ap nan lari. Afè nou tout t ap nan lari. Kounye a, lòt la, yo ap lonje dwèt sou li, oh, li pa bon. M te gentan wè l pa bon. Bon, w te wè l pa bon konsa, w ap ba l akolad chak jou, w ap di, I love you, sis. M renmen w wi, frè m, m renmen w, ke Bondye beni w, epi w pa janm priye pou li. Bon, w te wè l pa bon, w pa janm priye pou li. You have to be set free. Pastè, m ap pran ti tan, pastè. M ap pran ti tan, pastè. M ap pran ti tan. M p ap okipe pastè Jobert, pastè Jobert retired. M p ap okipe l non, men m ap pran ti tan kanmenm. M ap pran ti tan. Si w ap viv, w ap blame pwòp tèt ou. W ap reviv san sès erè avèk vye souvni yo, ou se yon moun ki bezwen delivrans. Gen moun tou, lefèt ke pase l vin rann li rankinye. Sa w wè m ap di a la, se youn nan bagay mwen, li pran m di tan. M se yon moun, sa m pase nan timoun mwen, nan piti m. M granmoun ki laj mwen kounye a, m pa granmoun pase sa, pase ap pli granmoun pase, men m konprann. Gen different level of granmoun, kote moun ka la, gen granmoun, gen granmoun, epi gen granmoun. Kote moun ka, different tier of granmoun. Èske gen moun ki avè m la, eh? Watch my mouth. Granmoun li ye. Ou mèt pran pòz ou pa vle dakò, granmoun li ye. Ann ale. For a very long time, I was angry. I was angry. I was angry at God. I was angry at my family. M se yon moun, jiska prezan, petèt gen moun ki premye fwa ap tande sa, m se yon moun, gen moun k ap di, paske m pa moun ki nan telefòn, m pa gen zanmi twòp. I have a closed circuit. E li pran m di tan, li pran m prèske 40 an pou m konprann poukisa m konsa. Alright? M leve nan yon lakou, papa m te antre isit, vin chache lavi, manman m marye, m leve nan men granpè m ak granmè m. Granpè m ak granmè m, granmè m vin, bon, li te gen Alzheimer, men nou pa t konnen Alzheimer li te, yo di li te fou. Li te gen Alzheimer, so granpè m sèlman k ap leve nou. Li vin pa kapab tou. So kounye a matant ak matant k ap ede. Wè, lajan papa m konn ap voye pou m al lekòl, ap voye tout moun nan lakou a lekòl. Mwen, m pral lekòl Damoclès, dezyèm gwoup. Pou 50 goud. 50 goud li te ye. Lekòl, yo menm yo pral nan gwo lekòl ak lajan m, wi. M konn al nan Teleco, m al pale, epi yo kanpe nan pòt la, y ap veye m pou m pa pale, y ap pichkannen m pou m pa di anyen. N avè m, n avè m, n avè m, n avè m, n avè m. M pase. M sonje, sa vle di kounye a, m vin rive nan yon pwen, lakou a plen moun, men m pa gen zanmi paske depi yon bagay pèdi, se mwen. Paske tout bagay ki pa bon sanble avè m. Paske mwen ki te san fanmi nan lakou a. Depi yon bagay vòlè, se mwen. Timoun yo vòlè kòb la, se mwen. Mwen matant mwen kanpe nan figi m, m al lakay li Dèlma 19, lè m rive, yo voye m pote manje pou li. M sot, yon tonton nou sote twen, pote yon pakèt bagay, e mwen met nan machin pote l ba li Dèlma 19. Lè m ap soti, e m tande l kanpe anlè a tou twazyèm etaj la. Epi l di, ey, m te gen yon 50 goud sou bagay la, gen yon moun ki pran l. Epi l di jeran, pa kite l soti non, sène l, fouye l pou pran kòb, pou wè si l pa gen kòb la. Medam, jeran fouye m, lè m di w fouye a, ouvè tout pantalon m, dezipe tout bagay, epi l leve tèt li di, madanm mwen pa wè l non, epi l di l genlè manje l. E pa lòt moun non, sè manman m wi m ap pale w. Epi pran m di tan, sa vin fè ke m fè tout vi m, m pè tout moun, m pa gen zanmi, m pwòp, m trete pou pwòp tèt pa m, m pa pale twòp, jiskaprezan, m pa pale twòp nan telefòn, m pa eksplike a moun afè m, m pran bal mwen ofon, men m gon engra, m gon rankin. M gon rankin nan nanm mwen paske m ap mande, wè, poukisa m pase sa? Paske yo fè m mal. E li pran m di tan pou m ap konprann ke wout m te fè a, wout m te fè a, soufrans m t ap andire a, se Dye ki t ap prepare m pou sa m ye jodi a. A, kote moun ki avè m la? Levanjil k anndan m nan, wè, se pa la m resevwa. Si e la m te resevwa l, m pa t ap gen levanjil anndan m ankò. Li di, li pran m di tan pou m konprann, I need to cut that off, paske bagay k ap fè m rayi moun, gen bagay moun nan pa t janm, gen bagay moun nan fè, se pa fòt li, se laj li, se edikasyon l ki fè l konsa. Ou pa mèt pa damèt levanjil m ap preche. Gen moun ki bosal, se pa fòt li. Gen moun ki fin di w yon bagay, bagay la fwase w, li pa menm rann kont li fwase w. W ap pèdi somèy, li menm l ap dòmi, l ap wonfle. Kote moun ka fè, kote moun ka fè, kote moun ka fè la? Ou konn matant sa, mesye, nou bagay pi rèd. Matant sa, matant sa, mari l mouri. Mari l mouri. Manman, yo rele manman m, yo di manman misye mouri. Bon, m rele manman m, di m li mouri, m di eben. Lè se lè mò, anseveli lè mò, nou lè vivan. Teyolojyen, m gen vèsè pou tout bagay. Kote moun ka fè m la, hein? Epi, telefòn mwen sonnen, plaw. Epi li di, Johnny, pitit mwen cheri, mari m mouri, nou pa gen anyen non. Kòman w ka fè? Kisa w ka fè? Lè l fini, m fèmen telefòn nan, m di, m ap rele w back wi. M fèmen telefòn nan. E kounye a, m ap kalkile. Epi tout imaj yo ap monte. Tout kote moun ka fè m la, hein? Epi tout imaj ap monte, epi gon bagay k ap di m, di l ou pa ka fè anyen, epi kite l al lanmò l. Epi m di, non, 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 non. Poko janm gen moun ke Dye beni pou se pou ou l beni w. Lè Dye beni w, li se yon envestisman l met anndan w pou lòt moun. Oh, kote moun ka fè m la? Kote moun ka fè m la? Epi la menm m rele l bak, m di, mete l nan mòg, n ap vini. Kote moun ka fè m la? Ah, èske gen moun ka fè m la? M rive Ayiti, m fè antèman, 13 jenn gason kanpe sou sèkèy la, y aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. So, men, bon, menm si se pa pou anyen, menm si se pou 13 jenn gason sa yo. 13 jenn gason kanpe sou sèkèy la, epi yo di Jezi, mwen kanpe vin preche, 13 jenn gason pase vin pran Jezi. Li di ke fò kite, you have to let some things go. Gen bagay ki pase, m di w, se pa fòt moun nan. Gen moun nan, se pa fòt li, gen konsa l kominike. Gen de bagay, se granpè l, papa l te konsa, li konsa, li konsa. Ou menm si w entèlijan, you break that curse. Amen. Ah, kote moun ka avè m la? You break that curse. Kote moun ka avè m la? Aprè, m fè yon, kòman sa? Resolution. Every time I see you, I'm gonna tell you I love you. Every time I see you, I'm gonna tell you I love you. You know why? Paske we have to stop it. Paske gen bagay k ap kontinye de jenerasyon an jenerasyon, epi k ap manje fanmi an, k ap derasine fanmi an. You can stop it. Ah, kote moun k avè m la? Nou pa maryonèt, kase fil la, epi avanse pou pi devan. Kote moun k avè m la? Treat your children better. Treat your family better. Connect with them. Love better. Treat people better. Kote moun k avè m la? Forgive better. Amen. Ayisyen renmen pale ak sèkèy. Ayisyen renmen pale ak sèkèy. Lè moun nan mouri, wè yo kanpe devan sèkèy la. Non, non, lè l te vivan. You have the time right now. So kounya, break that curse. Paske ou dwe yon nouvo depa. Pou antre nan nouvo depa la, gen kèk bagay fò kite dèyè. Gen kèk vye erè moun, gen kèk vye erè w te fè, fò kite dèyè. Gen kèk bagay moun te relache sou lavi w, fò kite yo dèyè. M ap di w pawòl, Pastè Bob, m ap fè sizyèm. M ap fè sizyèm, m pa t fò lekòl pase sa. M pa pral di w m te fò, m te A student. Nope. Ok. I barely made it. Kote moun k avè m la? M ap fè sizyèm. M ap fè sizyèm segondè nan Isidore Jean-Louis dèyè pòs Kafou. Madanm nan Isidore Jean-Louis dèyè pòs Kafou. Epi m sonje te gon bagay yo te, te gon dife nan yon bak, yo fè 3 jou pa gen lekòl. Yo fè 3 jou sa anndan kay la, epi m ap ede nan yon seri de bagay. Epi lè, paske jan dife a fèt, li rive nan lekòl la, epi kounye a, mèt Senfò nan Catherine Flon di l ap pran enpe elèv. Men Catherine Flon te 80 dola, yon bagay konsa, alepòk pou ane a. Wè, lè m te nan Isidore Jean-Louis, m te sou bous. Matant mwen di m konsa, yo p ap kapab afford pou yo voye m, se pou m al nan lise Kafou a, chita nan yon klas pou m wè si y a pran m nan lise a. Epi lè m konteste, m ap pale fò, epi l gade m, li di mwen, bon, bon, men w ap batay la. Se ke se swa w bouretye oubyen yon lòt la, w p ap janm anyen. Now, this is what I want you to know. E pa sa k di a, men sa ki enpòtan, men sa ki bagay la. Lè l fin di sa vre, m pa t fò lekòl non, m di nou. Men m te konn ap fè ti mwayèn 6 mwen. Wè, mwen onèt, m sou chè, m pa ka fè manti, 6 m te konn ap fè. Bon, la, m ap fè 6 la, kou l fin di m sa, pastè. Se gade m gade m wè grade la ap desann vre wi. Parce que la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Lè moun nan relache kèk pawòl nan lavi w, si w pa konn kiyès ou ye, pawòl la ap pouse rasin anndan w, epi se gade w gade, ou wè pawòl la kenbe w pa janm anyen vre. Kenbe pa janm anyen. Mwen menm nan jou sa mwen, lè yon moun di w pawòl, m p ap di w anyen pou sajès, men kou w vire m di pawòl sa anatèm o non de Jezi. If you want to move forward, you have to let go of your past. Èske gen moun k ap koute m aswè a la, hein? Gen moun se pou padone yo pou ka avanse. Oh, m ap di w, bon, kisa m di la? Se pa ou k fè yo, non, se yo k fè w, men se ou k pou padone yo. Ah, m ap pale a de moun la. M nan zen, Pastè Bob. Gen moun se yo k fè w, se ou k pou padone yo. Because this is what, gen moun ki panse levanjil se danse, ponpe, le sang de Jésus biw. Non, levanjil se pi fò a sipòte pi fèb la. Malgre se li k derespekte w, Labib di se ou k pou mache sou li. Si w vle pou ofrann ou an jwenn valè, si w vle pou adorasyon nan monte, se ou k pou deplase. Se li k fè w, wi, kote moun ka fè la, men se ou k bezwen delivrans. Amèn, amèn, amèn. Se li k fè w, men se ou ki vle move forward. Kote moun ka fè la? Se li k derespekte w, li k lonje dwèt sou ou, li k fè manti sou ou, men se ou k bezwen delivre. So, it's okay. Kote moun ka fè m la? Se pa egare ou egare, se pa sòt ou sòt, se devan ou vle ale. Amèn. Ah, kote moun ka fè m la? Se pa sòt ou sòt, se rive ou vle rive. Because your future depends on it. Your peace depends on it. Your joy depends on it. The promise that God made you depend on it. E aswè a m ankouraje chak grenn moun pou ce nouveau départ. Ou bezwen delivre w de votre passé. Kot pianis mwen? Ban m yon ti bagay tou piti. De delivre w de votre passé. Menm si bagay yo pa dous, menm si ou pa konprann poukisa, epi devan w ap konn pouki. Pi devan w ap konn pouki. Mwen menm, mwen fè Bondye konfyans, mwen menm. M se yon moun ki, m ap di w sa ankò, m fè Bondye konfyans. Ke sa l pwomèt mwen an, it's better than where I am. I know it, I know it. Kote w ye la, w ap pi wo, w ap pi lwen. Excelsior, pa vre? Excelsior, pa vre? Pi wo e pli lwen. Amen. Kote moun ka fè m la, hein? Gen lapè ou pèdi, gen lajwa ou pèdi, se ou k dakò pèdi yo. Se ou aksepte pèdi yo. Gen somèy ou pèdi, se ou k aksepte pèdi yo. Men aswè a, o non de Jezi, mwen priye ou an gras pou chache lafas di Senyè. Epi mande Bondye ba w fòs pou w kapab transande sezon sa a nan lavi w ki te pote tristès la. Sezon nan lavi w ki te pote dlo nan je a. Sezon nan lavi w, amèn, ki te fè w pèdi tout sa Bondye te pwomèt sou lavi w la. Fèmen zye w nan sal la, kote w chita, fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. Fèmen zye w, fèmen zye w. Alelouya. Fò pale a Bondye, fò yon retrospeksyon. Test your heart. Test your past. Pou gade kisa ou bezwen delivrans de li menm. Tcheke lavi w, tcheke lavi w. M konnen lè a rive, but I want you. M pa vle w soti la, m pa vle w soti la san w pa temwaye. M pa vle w soti la pou tout semèn n ap preche, pou w pa rantre ansanm avèk nou nan nouvo depa sa a. Alelouya. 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 Senyè, mwen kwè w se Bondye. Wi, mwen kwè ou ap renye. Mwen kwè ou te mouri. E mwen kwè resisite. E di l ankò, Senyè, Senyè, mwen kwè ou se Bondye. Wi, mwen kwè ou ap renye. Mwen kwè. E mwen kwè. Wi, mwen kwè, wi, mwen kwè ou se mèt lavi a. Wi, mwen kwè ou se prens lapè. Wi, mwen kwè ou gen tout. E mwen kwè, mwen kwè doulè yo fini. Mwen kwè tan soufrans yo fini. An verite, sezon sa. Oh, li ka sanble, li ka sanble pi fè nwa, se yon An verite, sezon sa. Di destine mwen pa ka bloke, ann ale la. Destine mwen pa ka bloke. Tout sa Bondye, yeah, gen pou lavi mwen, anyen, anyen. Oh, 10 000 tonbe agoch, 10 000 adwat, tout san efè. Amèn, amèn, plan ènmi yo echwe. Bondye leve. One more time, one more time, one more time. Di destine, wi, destine mwen. Di pa ka bloke. Tout sa Bondye. Amèn. Oh, viv anyen. Oh, wi, anyen. Amèn. 10 000 tonbe agoch, 10 000 adwat, tout san efè. Ah, di plan ènmi yo echwe. Bondye leve, yeah. Oh, di mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè. Doulè yo fini, mwen kwè. Nan soufrans, an verite. Sezon sa, sezon sa. Oh, di li ka sanble, li ka sanble pi fè nwa. Se yon lòt jounen k ap pran, an verite. Sezon sa, sezon sa, se sezon. Eh, leve men w, leve men w, aswè. Si lè w leve men w, se kòm, ou konnen yon bebe ki bezwen pou papa l pran l? Yon bebe ki bezwen pou manman l pran l, epi l kanpe devan, epi l di, "Come on, daddy, pick me up. Come on, daddy, lift me up." See, I don't know what you're going through, but I need you to be free from your past. Just like I'm struggling to be free from mine, mwen vle pou menm tou pou delivre de pase pa w. Se pa mwen, non, se Letènèl ki di, if you want to be blessed, I promise, I made these promises to you, but I need you to step out from your past. Your past is stopping you from reaching your potential. Your past is stopping you from reaching your goal. Your past is stopping you from entering into what I've promises you, the promises I made to you. I need you to break free. So I swear, nou pral mande Bondye pou l ede w kase chenn pase yo, pa kase chenn sa moun te di sou lavi w, kase chenn deklarasyon moun te fè sou lavi w, ou kase chenn, alelouya, vye erè w te fè, vye opwob ou te fè, that you can't forgive yourself. Sometimes the hardest, the biggest chain is guilt. The guilt of your past, the guilt from your mistake, the guilt from the bad choices that you made. Aswè a, o non de Jezi, ke chenn sa yo tonbe. Leve vwa w kounye a, fè priyè, priye, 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 priye. Priye, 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 priye. Seyè, nou egzalte non w, nou ba w lwanj. Nou deklare aswè a, o non de Jezi, ke tout chenn, chenn pase yo, chenn erè yo, chenn vye chwa yo, chenn vye desizyon yo, mwen mande o non de Jezi, kase yo, kase yo, kase yo aswè a, afen ke pèp ou a ka antre nan nouvo depa sa a avèk yon kè ki libere, avèk yon lespri ki libere, avèk fiti yo ouvè, avèk the future is bright and open, pou yo ka rive kote yo prale. Seyè, m mande o non de Jezi, dekrase tout vye guilt, tout vye bagay, vye bagay ke n ap kenbe nou, n ap repanse a sa n te fè yè, a sa n te di yè. Nouvo depa la se pou nou, nouvo depa la se pou nou, nouvo depa la se pou nou. Nou deklare o non de Jezi ke n ap antre, n ap antre, n ap antre lejè, n ap antre san chenn, n ap antre delivre, n ap antre avèk men anlè, n ap antre avèk yon temwayaj. Jan w konn leve moun, jan w konn restore moun, jan w konn libere moun, jan w konn transfòme lavi moun. Mèsi Seyè paske w padone nou. Mèsi Seyè dèske w padone nou. Ou padone nou vye erè nou yo. Ou padone nou vye chwa nou yo. Ou padone vye desizyon nou yo. Men aswè a, o non de Jezi, kase lòt chenn yo, chenn yo k kenbe nou yo, k ap rale nou, k ap fè nou fè bak yo. Nou vle rive pi devan. E nou kwè a pwisans ou, Seyè. La victoire est assurée pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Nou deklare viktwa pou nanm nou aswè. Alelouya. Nou deklare viktwa pou nanm nou aswè. Oh, kote moun ki avè m aswè a? M deklare viktwa pou nanm ou aswè a. Ale, deklare sa, viktwa pou nanm mwen aswè a. Leve vwa di viktwa pou nanm mwen aswè a. Viktwa pou lespri m aswè a. Viktwa pou lespri m aswè a. Viktwa pou lespri m aswè a. Di lajwa m restore. Lajwa m restore. Lajwa m restore. Lapè m restore. O non de Jezi.